Mezanmi, kouz. Wi. Hey, apa m pa tande w menm? Eh, misye pral kraze peyi a. Men fi sa lage w atè nèt, kouz. Ou konnen, m pa genlè, mwen genlè vini pou tchwe m. Genlè se tchwe vin pou tchwe, hein. Sa m ka fè, se sa Jezi. Mezanmi, kouz. Men, yon ti pen avèk jiji m pote pou ou la, m pa konn si w ka manje li. Men, bon, non, m ap wè sa m ap fè ak li. Mèt mete la pou mwen. Ay, woy. Mèsi anpil. Mèsi anpil, ma cousine. Mezanmi, si se pa ou la, men fyèv la, mwen genlè m t ap mouri nan lari a, pa gen okenn lòt moun ki vin wè mwen. Mezanmi, kouz. Ah, men ok, mèsi anpil, kouz. Mèsi anpil. N ap pale pita, men fè efò, wi. Wi, pa gen pwoblèm. M ap gade pou m wè si m ka manje li, menm lè gòj la pa bon. Eh, misye pral kraze peyi a. Gwosè ji yo pote. Mwen pase devan lakay li la, nè boule m. Manje ap fèt la, vyann ap fri. Li pa rele m menm. Kòm m malad la la, l ap swe m. M ap tou pwofite la, e wè la m poko vle menm. Toutan ti sak diri a pa fini, m pa pral.